Tafa Mi-Soleil, youn nan jèn atis ki kòmanse fè non l nan endistri mizikal la. 2019 te pou li yon ane vizibilite. Plis moun vin dekouvri epi apresye talan l kòm chantèz. Poutan li demare karyè li an 2017, toutswit aprè etid klasik li. Revelasyon ane a, se pa, m pa konsidere ke se pandan, se vrèman pa rapò avèk ane ou menm ou kòmanse konstwi karyè w. Se pito ane ou fè plis bri. Vwala. Se ane sa, plis moun vin konnen w. Ok? J'étais là, quoi. J'étais là, m te toujou la. Men moun yo potko konnen m. Ok? Moun yo potko vrèman gen tout ide sa de kiyès ki Tafa, epi d'un coup ça commence, epi m pa konnen. Popilarite sila, Tafa dwe l ak D-fi powèt revòlte li adopte kòm gran frè. Dayè vwa l grave sou plizyè moso albòm Road la ki pote mak fabrik D-fi. Mikwo m nan se yon zam, swa m defann frè m ak li, swa m asasinen l. M fè chwa m, defann Castro jiskobou. E pe enpòt si sa koute m vi m, se kwonik on ghetto youth. Pou evade m, m pa t bezwen ni dwòg ni tafya. Sèlman kèk nòt Philippe Alambro depi vwa Tafa. M ap goumen, m ap pliye, e si lari a bay ke l bay, m ka tou chante. Nan chak nòt yo m touve, m twouve chimen, chimen nanm mwen. Sa fè malgre m vle bay legen, m gon rezon pou m kenbe mizik sovè vi. Chwazi mizik popilè pa t fasil pou Evenie Rose Tafaina Saint-Louis, ki grandi nan yon fanmi kretyèn pannkotis. Ma maman est chrétienne jusqu'à présent. C'est vraiment, nous étions chrétiens pentecôtistes. Ok? Bon, ban m di j'étais plutôt parce que c'est moi même qui allais. Donc, c'était vraiment, tu portes pas de bijoux, tu portes pas de pantalon, tu portes rien, tu as toujours les cheveux amarrés. Des bagay konsa. Donk, di ke w pral chante pou yon rapè, se te vrèman, really? T'es folle ou quoi? Epi, donk, m pa t oze, onètman, m pa t di sa lakay mwen. Epi, m jis sòti, mwen ale, mwen fè mizik la. Donk, se vrèman, an pa chat, m ap al nan studio, al nan studio. Yo konn panse se lòt bagay m regle, alòske y avèk la mizik. E se vrèman an pa chat m ap kouri al nan studio fè yon bagay. Paske, jan m ta di sa, il voulait une fille dévouée à l'église quand même. Bon, en fait, se pitit sa yo te leve, donk je veux pas leur en vouloir quand même. Donk, se pa t fasil ditou. Menm si pou kounya li pa idantifye tèt li ak okenn relijyon, Tafa toujou rete rekonesan ak legliz li. Espas daprè li ki te pèmèt li eksplore talan l kòm chantèz. M te toujou ap chante legliz, kwa. M pase de koral timoun piti, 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 a koral timoun ki lè w kòmanse adolesan, 12, 13, rive nan lè w ti koral, lè w gen 17, 18, jiskaske m te nan, m vin nan epòk sa yo, 16 an, m antre nan grand koral legliz mwen. Donk, se te vrèman koral gospel ditou. M panse m pase tout tan sa yo, m panse se legliz mwen ki konstwi m tou, an kèlke sòt. Lè m ap pale de konstwi, m ap pale de mizik. M panse se legliz mwen kòmanse tout bagay. Ok, donk m te vrèman konn chante anpil legliz. Wi, anpil, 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 anpil. Pa p gon spektak, pa p gon konsè, pa p gon pwogram nan legliz la pou yo pa wè m ap chante. E se pasyon sa tou ki enteresan, paske anyen, anyen pa abouti san pasyon. 3 zan aprè, Tafa satisfè de sa li rive konstwi kòm jèn atis. Sa ki pouse l tounen sou premye fwa li ta pral grave vwa l sou yon CD. On n'avait rien à l'époque. Aujourd'hui, on a Évasion Musique comme label. Aujourd'hui, on a tout. M panse nou konstwi yon pakèt bagay ansanm. E sa, li enpòtan pou mwen. Li konfyans ke l te mete nan mwen an, se konfyans sa jan m t ap di a ki mennen la. Lè nou rankontre a, epi li mande m fè yon feat avèk 35 Zile ki se yon rapè. M te tèlman piti ke lè m parèt, rapè la ap chache kiyès ki pral chante refren an pou li, li pase sou mwen, li pa wè m. J'avais 18 ans à peine, j'étais en philo, m te apèn fini filo mwen. Donk, pa t vrèman, jan m ta di sa, moun yo t ap chèche, mesye a vini l ap chèche kot ti pitit ki pral chante, kot moun ki pral chante a, anfèt. Il s'attendait à quoi? Une grande dame, je sais pas, peut-être bien. Epi lè l vini, epi lè m te fin chante, l te di, ou s on zanj. Et ça faisait bizarre dans ma tête. Akote mizik, Tafa gen lòt pasyon. Li se dizaynè epi atis pent. Aprè etid klasik li, li entegre yon lekòl wot kouti nan kapital la. Poutan se pa plan sa paran l te gen pou li. Tankou jan l di l, chans te souri ba li pou l akonpli rèv li. Mwen fè penti depi lè mwen gen 14 lane, mwen kwè, 14, 15 lane. E mwen nan mòd, mwen nan domèn mòd, se yon bagay ke m renmen anpil, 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 anpil. Aprè fòmasyon akademik yo, j'ai laissé l'école, je suis rentrée direct à Anne-Marie. J'ai pas hésité, je savais ce que je voulais faire. M te gen pou m te pati, epi ça a mal tourné, bon, m pa fin twò plenyen pou sa. Frè m, gwo frè m pa t ap renmen tande pawòl sa, men m pa fin twò plenyen pou sa. M kòmanse konstwi sa m te konstwi a. M pran echèk, m pran anpil echèk. M pèdi anpil lajan. Wi. Epi, je recommence. M toujou gen de kote m ap tonbe. M toujou gen de bagay ke m poko akonpli, men chak jou k pase, m ap bouske epi n ap vanse kwa. An aparans, frajil, timid, Tafa-Mi Soleil nan fon se yon vrè rebèl. Lòks kolore l yo pa pou danre ni pou fè estil. Koup pa m nan vle di yon bagay. M pa konnen, je suis bizarre. Genre, tout sa m fè li gon rezon dèyè l. Coupe de cheveux a li raple m yon bagay. Li di m ou batay pou w vin moun ou ye a. Ou batay pou w fè aksepte diskou w ap fè pase nan mizik ou a. Ok? Coupe de cheveux m nan li se yon senbòl paske li raple m, li raple m yon konba kwa. M pa oblije, onètman m pa gen kouraj pou m pale. M panse petèt 2 zan aprè ou 3 zan aprè m ap vrèman gen kouraj pou m di men sa m pase, men sa m viv pou mizik mwen an. Men la m pa panse m gen ase fòs pou m pale de sa. Se yon senbòl de rébellion aussi. De rébellion par rapport à mon église, par rapport à mes parents. Se yon senbòl de rébellion. Ansyen elèv Kay Mè, rèv Tafaina pa piti. Li wè tèt li gran nan 5 pwochèn lane sa yo. 5 lane, m panse m wè m antanke yon atis k ap milite toujou, men ki plizoumwen genyen akonpli de bagay. Tankou m wè m avèk 2 albòm, m wè m avèk 2 albòm nan 5 an, san konte de single, videyo, etsetera. M wè m tou avèk, m wè m kòm yon moun ki rive enplante mizik nan kesyon edikatif, ok, paske se youn nan bagay m anvi fè, rive enplante mizik, pa jan comme on faisait à l'école, on te fait faire la lecture rythmique epi ou pa janm wè enstriman devan w. M t ap renmen tou, menm si m pa gen nan nivo m vle a, men m t ap renmen kòm gen yon ébauche d'école de musique, yon ébauche d'école d'art. M t ap renmen gen sa. Nan 5 an tou, mwen wè m kòm yon moun ki tou bon, m p ap chanje pozisyon sou batay mwen pou fanm, pou moun ki, pou minorite, pou klas minoritè la, sa yo m p ap chanje diskou m sou sa yo. M wè m tankou, m wè m antanke on kreyatris akonpli, kwa. Wi, avec ma maison de mode, je fais des défilés, j'organise des événements, je participe aux événements, tant en Haïti qu'ailleurs. Mi solèy pou mwatye solèy, Tafa wè tèt li tankou yon moun ekilibre. Yon ekilib daprè li ki se fòs li pou l kwape tout kalite limit sou pakou lavi l. Ak plizyè kolaborasyon nan repètwa l, Tafa-Mi.